tande pale de pwojè de lwa, wi, mwen konnen sa ki gen kòm delè. E men premye bagay pou konnen, lè n ap pale de demandeur d'asile, n ap pale de sa yo rele lwa refijye, oke? Lwa refijye regilarize pa sa yo rele estati refijye ki te pase an 1948. Epi ou genyen lalwa Etazini osi ki adrese koze refijye yo nan diferan ane, toujou gen amandman pa rapò a diferan devlopman k ap genyen nan lwa migrasyon oubyen lè moun yo ap chanje, y ap avanse. Alò, nan lwa imigrasyon amerikèn, yon moun gen dwa vin mande azil Etazini kèlkeswa kote w sòti. Pa gen yon kote nan lalwa ki di konsa ke si w sòti tèl kote, ou pase tèl kote, ou pa sipoze vini. Ou kapab vin mande azil Etazini. Men kounyela, kote l pwoblematik, se lè w ap mande azil la, se kijan w rantre. Èske w rantre legal, dimwens ou pase pa yon port d'entrée avèk yon viza, oubyen èske w pase pa yon port d'entrée san viza epi se jis antre w antre? Pi devan, avoka espesyalis nan imigrasyon an, Surette Michel, ajoute ke pwojè de lwa sila a ki sou lis pou aplike a, se yon lòt fason pou ke Lèzetazini mete kontwòl ekonomik yon bò sou valè refijye k ap rantre nan peyi a yon lòt bò. So, si yon moun rive Chili, ou pa mande azil pou regilarize estati w, ou gen rezidans pèmanan Chili, oubyen w te yon tanporè, oubyen Brezil, oubyen nan nenpòt ki lòt peyi, aprè 3, 4, 5 an, 6 an, ou pa ka vin mande azil Etazini. Konprann? So, yo vin rann yo kont ke anpil nan moun yo se sa nou rele de migran ekonomik, men ki vle fè tèt yo pase pou de refijye politik oubyen viktim de lagè. Se sa k fè lè w ap gade pou wè, e sistèm migrasyon ameriken an kounye a, yo gen anpil pwoblèm resous, paske gen twòp moun ki vini. Yo ap mete de pwopozisyon de lwa ki pou ka ede yo kontwole flo moun k ap vini yo. Pou n fini, avoka Surette Michel ajoute ke yon moun ki abite nan yon lòt peyi an tranzit pou yon bon bout tan p ap rive gen azil Ozetazini. Men yon moun ki te yo konsidere teknikman ki te abite yon kote de manyè pèmanan pandan yon bon tan, ou pa ka vin mande azil isi. E otomatikman ou rive sou fwontyè la, yo detèmine ke ou pa rantre nan definisyon ke Konvansyon sou Refijye a bay, oubyen ou pa rantre nan definisyon ke konvansyon, ke lwa amerikèn bay pou sa nou rele refijye, pou demandè dazil lan, depandaman de jan w vini an, y ap voye w tounen ba.